Anketè yo nan peyi Ayiti ap gade si asasinasyon Jovenel Moïse la te yon konplo enteryè. Nan moman sa la, chèf sekirite a ki responsab pou sekire prezidan an ki se Dimitri Herard, yo arete li pou yo kapab kesyone li. Plizyè mwa avan asasinasyon an, yo repòte ke li te fè plizyè vwayaj nan peyi Kolonbi kote pifò moun ki te nan asasinasyon an te kolonbyen. Arestasyon sa a fèt apre k te genyen yon nouvèl nan yon chanèl televizyon nan peyi Kolonbi ki di ke premye minis la se yonn nan antèt asasinasyon sa a. Gouvènman an di ke akizasyon sa a se manti. La PNH porte un démenti formel. Léon Charles fè konnen ke polis nasyonal la refize akizasyon sa a ke anketè ayisyen avèk etranje yo jwenn ki bay lyen dirèkteman a premye minis la ki se Claude Joseph. Chèf pwokirè yo di ke pèp ayisyen an merite yon vrè repons sou kijan yon gwoup etranje pran yon prezidan fasilman konsa san okenn goumen. Pou nou menm antan k Ayisyen, se yon wont. Misye di bagay sa a se yon gwo wont li ye devan tout mond lan, pou asasinen yon prezidan lakay li sa a tèrib. Bagay sa a tèrib. N ap pale de yon bagay entènasyonal. Bagay sa a vrèman mal. Polisye kolonbyen yo di ke rezilta envèstigasyon yo ke yo genyen aktyèlman la montre ke genyen yon moun ki anplwaye ansyen sòlda Kolonbi sa yo pou yo te kapab kaptire prezidan Jovenel Moïse epi mennen li dirèkteman a ajans ki nan peyi Etazini ki se DEA. Selon enfòmasyon kolonbyen yo bay, yo te planifye pou yo te kapab arete prezidan an epi remèt li a ajans DEA nan peyi Etazini. Prezidan Joe Biden di li pap voye asistans militè nan peyi Ayiti. We're only sending American Marines to our embassy to make sure that they are secure and nothing is out of whack at all. But the idea of sending American forces into Haiti is not on the agenda at this moment. Kote envèstigasyon sa a kounye a ap fèt pa plizyè gouvènman, kesyon ki vin poze, se kiyès ki antèt asasinasyon sa a epi poukisa? E kesyon ki kapab poze, si ajans DEA ki nan peyi Etazini se yo menm ki vrèman dèyè atak sa a, èske bagay sa a se pa yon travay CIA? E si CIA yo dèyè atak sa a, sa kapab pi gwo ke nou panse l la. M ap ankouraje tout pèp ayisyen pou nou pa lage, kenbe la, paske fòk nou konnen kisa ki te pase prezidan nou. Kit li te bon, kit li pa t bon, yon prezidan rete prezidan e li merite tout respè yon prezidan dwe genyen. Lòt videyo ke KPH pral poste, nou pral esplike wòl chak moun ki sou pouvwa a. Si tout moun konnen wòl yo, mwen santi ke kanmenm kapab genyen yon chanjman nan sistèm gouvènman an. Nou pral fè anpil rechèch pou nou kapab pote bon jan enfòmasyon pou nou. Mèsi paske w te gade videyo sa a, si w te renmen li, abòne sou chanèl sa a pou plis videyo.